Ou panse konvèsasyon yo an sekirite paske yo verouye a? Repanse ankò. Nan videyo sa a, m ap montre w kijan pou w fouye oswa kache konvèsasyon nan diskisyon verouye. Depi w fin gade l, w ap konn konbyen fwa mennaj ou kenbe w san ou pa t konn sa. Videyo sa a se pa pou fè move itilizasyon, men pou ede w pwoteje tèt ou, kontwole vi prive w, epi konprann kijan sistèm sa yo mache. Abòne ak chanèl la pou plis trik sou sekirite, teknoloji ak verite yo pa vle w konnen. Brèf, m ap voye yon gwo kout salitasyon espesyal pou mesye Jantilus Nickenson, Fito Beliza e Salomon Manès. E ou menm k ap gade jodi a, si ou fenk tonbe sou chanèl sa, ou bezwen salitasyon espesyal pa w lan, kite yon kòmantè, fè m sin, epi m ap ba w salitasyon pa w lan. Abòne ak chanèl la pou plis trik sou sekirite, teknoloji ak verite yo pa vle w konnen. Kounye a n ap pase nan sijè prensipal videyo a. Premye bagay ou gen pou fè se monte sou WhatsApp lan. Si nou wè ekran m parèt tou nwa, se paske yo mande m anprent lan. M te deja fè yon videyo sou kòman pou mete anprent sou WhatsApp ou. Brèf, m ap kite lyen videyo sa nan premye kòmantè a, epi ou menm w ap jis klike pou al gade kòman pou mete anprent sou WhatsApp ou. M annik mete anprent lan, epi rapid mwen deja rive sou WhatsApp la. Donk, kounye a la m pral montre w kòman ou kapab kache diskisyon yo byen rapid. Sa se kontak m pral kache a, m ap seleksyone l. Lè ke m fin seleksyone l, m ap ale nan 3 ti pwen ki anwo adwat la, epi m ap klike sou verrouiller la discussion. Lè ke m fin klike sou verrouiller la discussion, m ap klike sou continuer. Lè ke m fin klike sou continuer, y ap di m konsa pou m konfime pou verrouiller vos discussions avec empreinte mwen. Donk, sa fè nou wè l parèt tou nwa, se paske yo mande m anprent mwen. Epi m ap annik mete anprent lan. Si telefòn ou an pa gen anprent, y ap mande ou pou mete kòd ki sou ekran an. W ap wè anlè a la, li deja ekri discussion verrouillée. Sètadi ke diskisyon m nan gentan verouye. Pa kont, depi yon moun moute sou WhatsApp, l ap deja wè de kontak ou kache. Brèf, pou retire diskisyon verouye a, nou pral fè l yon fason ki trè senp e byen rapid. W ap antre sou diskisyon verouye a, pandan ke w ap konfime anprent ou e w ap mete kòd telefòn ou an. Epi pandan ou rive sou li konsa, epi w ap klike sou 3 ti pwen anwo adwat la. Ou prale sou paramètres de verrouillage. Lè ke ou rive sou paramètres de verrouillage, w ap ale nan masquer les discussions verrouillées. Klike sou ti bouton aktive a. Epi w ap klike sou créer un code secret. Kounye a la, ou pral kreye kòd sekrè sa. Donk kòd sa ou pral mete a, se yon kòd ou ta sipoze kenbe paske se li menm ki pral pèmèt ou ka antre sou diskisyon verouye a a nenpòt kèl moman ou vle. Donk m ap mete egzanp 1 2 3 4. Epi w ap remete kòd la ankò, 1 2 3 4. Donk ou ka mete nenpòt kòd ou vle. Ou ka mete 4 chif osinon 5 ou plis. Ou pa ka mete 3 chif. M ap klike sou terminer. Lè ke m fin klike sou terminer, m pral fè eksperyans lan pou nou. N ap wè depi m annik retounen, m p ap wè paramèt, m p ap wè diskisyon verouye a ankò. M retounen. Nou wè la, nou deja pa wè diskisyon verouye a. Donk, kòman nou pral fè twouve diskisyon verouye a kounye a la? N ap klike sou barre de recherche. Lè nou klike sou barre de recherche la, nou pral ekri mo de passe nou te mete a, oubyen kòd sekrè a. Kòd sekrè m nan se te 1 2 3 4. N ap wè la, yo deja montre m diskisyon verouye a, epi m ap klike sou li byen rapid. Epi la, m deja wè kontak ke m te sere a. Si w rive nan fen videyo a, sèke ou enterese. Pa bliye abòne a chanèl la pou plis trik sou sekirite, teknoloji ak verite yo pa vle w konnen. Donk nou gen anpil videyo k ap vini. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.